kenbe, men kenbe sa fè. Men kenbe, men kenbe sa fè. Mwen menm lè m pran, wè lè m pran konsa. Se. E sa blòd pa wè. Oh, yon blòd ete blòd. Wè sa m vle di w la? E dan m ap manje dèyè l la la. Ti bagay sa pa ka jere. Pran leson, pran nòt, si blòd parèt la, pran nòt. Monchè! A m te. Adriana vin la jodi a m ap byen pase, byen pase. Men manzè la, kote l ye la? Konfi manzè la anpil, anpil, anpil. Fò m byen fòk li. Ok, telefòn nan ap sone, telefòn nan ap sone. Wi, alo? Alo cheri, ou rive kote w ye la bebe? Menm sou wout la m ap vini wi. Dakò mon amour. Manzè pral vini wè paske manzè gentan rive. Hey, manzè prese, manzè enterese. Bon, m woule ti mizik mwen pou m byen kòlòp li, paske m pral byen kòlòp li la, w konprann sa m vle di w lan. Hey, pral byen kòlòp. Oh, cheri, kòman w ye bebe? Se byen anpil wi cheri. Waw, ou anfòm bebe. Ah, ou konnen cheri, kabann nan pa yon chèz non bebe. Ou konnen, pase kabann nan. Yon sèl bagay m ap di w cheri la, e tribinal li ye, depi w te fò jije. Kòman sa cheri? Tribinal li ye cheri, an n gentan pale sa, n gentan pale sa cheri. Chita. Konprann? Met alèz kò w, kay pou w lè cheri, kay kay ou li ye, met alèz cheri. Alèz bebe. Oh, alèz cheri, met alèz kò w, fè ti kouche, w lage kò w, met alèz cheri, mwen se nan biwo pou ou, konprann? Kòman w sèvi sa? Gade kay ou ye cheri, fò w alèz, w konprann sa m vle di w lan? Alèz bebe. Ah, fò m ta fè yon ti mizik love. Ou konprann? Kay kay ou, met ou alèz cheri, alèz avè m, w konprann sa m vle di w lan? Kay kay ou. Ou konprann sa m vle di w lan? Sèvi ti mizik sa. Bon bagay. Èske fò m ka woule ti mizik sa? Seye cheri. Poukwa ou fè kè m kontan? Lè m avè w m santi m alèz, m santi m ap viv. Ah cheri, ou konnen m gen anpil pwojè pou ou bebe. Men fò ta ban m yon ti tan, konprann, pou m ka pwouve w pwojè m gen pou ou yo. Che m koupe yo mwen menm. Ah pa okipe yo, sa yo konnen Jezi ap vin mouri 2 fwa. Bon, Jezi mouri pa matinèt, kounya nèg yo e zam yo gen nan men yo, Jezi ap tounen sou latè ankò. Bon bagay m tande kap pase anba sa mwen menm. Mwen Jezi tap vini m pap m tap tou mouri. M jèn solid. Sa ki la gason? Ah m fonse m ba ou menm. M la wi. Fon ti kouche la baby. Ah mon chéri. Mwen pou fè ti karese, ti lanmou, sa vle di la. Ranje kò w cheri. M poze wi. Gen menm wap swa kap boule. Ah ou konnen. Ou gen jaden kap ba w mayi, kap ba w bagay. Jan w pale de jaden an, jaden an pwoblèm lap ban mwen. M pa konn se vye solèy la ki tap pede touye bagay yo. M plante pwa, li mouri. Sa w di m la? Menm bannann nan m plante tou, li mouri. Pwoblèm. Cheri, ou konnen m vrèman satisfè de ou bebe. Anfen mon amour. M se kraze w anpil la. Cheri, mezanmi. Anfen, mwen pou tou. Ou konn sa youn nan pwojè toujou. M pa di m gen anpil pwojè pou ou. Men cheri, mezanmi, pa sèl jodi a t gen yon banm. Mezanmi, cheri. Cheri, men se pou mwen, cheri. Fò m ba w tout afè w, bebe. M konn sa, cheri, men pa sèlman jodi a t gen. An palan de sa, cheri, m te di w isi a se yon tribinal li ye, fò w jije. M konnen w pa ka pa jije. Sa e jijman sa. Fò m di w bon, cheri, de jou an jou m ap vin plis renmen w. Sa k fè sa? Kè m vrèman kontan la, cheri. Yon bèl ti bizou pou ou. Talè ban m pale avè w sèt fwa si. Twòp pawòl pale. E ban m di w byen ou menm. Kote w jwenn avè dènye ekipman Spider-Man sa a? Zanmi m li ye wi papa. Oh oh. Nèg la sanble nèg ki te wa nan kanaval wi. Sa w di la, bay pral ebe papa. Papa! Manti papa w. Wi papa m wi. Nèg, jan mwen eta nèg sa li te ka papa w? Wi papa m wi. Manti li pa ka papa w. Ban m poze w kesyon, nan ki eta w wè m? Likid oubyen gaze solid? Di m byen. Ou pi mal ladan yo. Kot po w? Ou despektan anpil. Gade sèl zo a mwen, kot po w? Kot po m? Wi. Enben si yo tire sou mwen m p ap pran ou menm w ap pran. Egare. Mesye gade! Ah! Se pa gen papa w, gèlè nan lari w jwenn li. Anpil jan de moun sa yo, bon kote w jwenn jan de moun sa yo? Ah nou te lekòl menm kote. Gade eta l. Bon nèg la granmoun ou timoun ou te lekòl menm kote avè m. Ann ale. Ale kolòn. Ou konn sa k pase la w epi mwen la e pa moute sou li malakòt. Eh, sa w gen? M ba ou la. Sa w konnen? Ou konnen m mechan, ou konnen m karate. Ann ale, ann ale, ann ale. Ok, tande. Ok, kisa? Ann kase yon bagay non. Ann kase yon bagay. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, papa, ann ale. Kite l fini non. Kite l, kite l. Kite l, kite l, kite l, kite l, kite l. Ou mèt ale, ou mèt ale. N a wè, n a wè, tande baz. Ok. M a kwaze avè w. Ok. M a bat ou lakay ou, tande. Papa, ann ale. Woy! Ay, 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 ay! Woy! Ou pa ban m anyen non, ou pa ban m anyen, ou pa ban m anyen. Gen konbyen semèn la m pa ka leve w menm yon grenn zonbi. Oh, Dakendy! Dakendy! Oh, tonton. Apòte la, tonton. Ay, tonton. Kòman w ye la? M poze. Ay. Dakendy! Tonton. Tonton. Ki koulè sa? Wouj li ye, tonton. Ay, ay, ay. Tonton, dyab sa yo, m pa yo itil anyen non. Bon, dyab sa yo mwen gen yo, mwen lè la mwen menm mwen ba yo manje pou manje. Dakendy, ou pral fè m fè kòb, pitit gason m. Mwen menm si m ta gen dyab sa yo, fò yo ta fè m manje chak jou mwen menm. Wè sa? Ki koulè sa? Nwa. Enben tonton, m pral leve zonbi a midi di maten. Mache anmède moun, pitit gason mwen. Hein? Mache anmède moun. Avèk sa? Alelouya. Ay, ay, ay. Mache anmède moun. Yo ka poze kèk sachè nwa sa ye, tonton. Mwen di w sa pou fè avè l. Voye l nan lestomak ou. La. Ah! Li fini, tonton. Enben, tonton, m prale wi. Bon, bon, tonton, bon, ap leve zonbi, ou pa leve zonbi, Jezi. Zonbi sa twò pwisan. M ap ba w leve l. Ou konn yo pi piti. Non, men ou leve l, tonton. Li renmen timoun, m ap ba w leve l. Enben, tonton, m pral anba nan bouk la, pase. Wè ya. Hey, m sakre w. M ale, tonton. M sakre w. Kite moun anmède w. Kite moun anmède w. M mèt kite yo anmède w. Ay. Wo, mizik sa gen lontan m pa tande l. Kon lwa kayiman, lwa sa m pral achte l kanmenm. Maranatha. Christ revient. Repenti, konvèti. Après la mort, c'est le jugement. Kèlkeswa moun ou te ye a, Jezi vle ba w lavi. Ou menm jèn fi, jèn gason, Bondye vle sove w. L ap tann ou de bra louvri. Jèn fi, jèn gason, Bondye vle ba w lavi. Menm jan otè a di ankò, le temps est court pour accomplir la tâche. Envers soi-même, envers l'humanité. Pa gen tan ankò, tan an kout. Jezi pa lwen pou l retounen. Bonsoir. Nou pa gen fanmi nou menm? Bon, nou gen fanmi, men pi gwo fanmi nou se Jezi. Mwen chak jou son Jezi, Jezi, Jezi. Jezi pa epav menm jan avè nou non. Nou konnen li pa epav, men li ban m lòd pou m preche levanjil la manti. Ki lòd? Jezi pa lwen pou l retounen. Ki lòd? Ou gen badj levanjil nan men w? Pa fòseman se badj, paske li te mouri. Se akoz li te mouri sou kwa a pou peche nou. Li te ban nou lòd sa. Enben, sa w vin di m la menm, m ta renmen konn sa w vin di m la. M vle ofri w Kris, paske tan an pa lwen. E nou nan, tan an pa lwen pou l fini. Jezi pa lwen pou l retounen. Ok, ban m poze w yon kesyon, kanpe la, kanpe la. Ki kote w di w Jezi ye dirèk? Nan syèl la, l al prepare yon plas pou nou. Depi m piti, m tande Jezi ap vini. Enben, Jezi menm, kisa l te pran? Menm si w moto w ta pran, fò w ta vin isi rapid. Men m pa ka konprann Jezi sa ou pran, men menm bon menm lè ou ta pran yon avyon 2, 3 minit ou rive isi. Jezi, Jezi tout lajounen. Ban m di nou grenn bagay tande. Retounen. Yon sèl bagay m ap di w, kenbe sa nan tèt ou tande. Jezi vin sou latè, yo touye l. E nèg ki te touye Jezi yo, se matinèt yo te genyen. Kounye a, nèg yo se zam yo gen nan men yo tande. Jezi p ap vin pou yon dezyèm fwa pou okenn vakabon, vakabòn tande. Nou al nan wout nou. Jezi vle sove w kanmenm. M ap priye Bondye, m vle ke pou w viv, pou nan men, pou nan bra Jezi, menm jan ke m ap fè travay lan pou li an. M ta renmen tou pou ta fè l, men m prale, m ap di w Bondye renmen w. Repanti, konvèti. Enben fò m di w sa tou, fò m di w sa tou, lè Jezi ap vini, se yon mesaj l ap voye ba tout moun ki kwè ladan yo. Paske nèg ki te touye Jezi yo, se matinèt yo te genyen. Kounye a nèg yo gen bon revòlvè nan men yo. Ou pa konn ki nèg ki te touye Jezi yo? Si w al nan Labib la, w ap wè nèg ki te touye Jezi yo. M pa vle lonmen non pou m tonbe nan kont. Ou wè sa, paske m ka fin lonmen yo la, m sot devan yo touye m tou. Men si w li Labib, w ap wè kiyès ki te touye Jezi kòm e levanjil ou ye. Bondye beni w, frè m. Enben amèn pou ou tou, sè. Bondye beni w. Bann nou epav Jezi ap vini. Jamè mande nou. Lè yo mande nou kote l ye, nou pa janm konn kote l ye. Bann epav. Gade youn menm kon yon ti boutèy kola. Gade sa pa menm ka mache ankò. Pye l anbwate. Ti boutèy kola. Se yon pwoblèm, yon pwoblèm peyi, maladi nan kò moun, razè nan mouda moun, yon pakèt epav, bib anba ba yo ap preche Bondye. Bon, m gen randevou ak ti manzè la jodi an la, m ap tann li la, li vin la m ap ba l bèl ti pawòl, m ap di cheri m te panse avè w, m pa manje, m pa bwè, m sesi, m sela, Pandansetan radòt, m ap pase l nan tenten jiskaske m pran randevou avè l, m vin lakay mwen, m ka fòk li. Byen fòk li, ou konn sa m vle di w lan. Apre sa, m pral kòmanse parèt sou li. Dayè m pa renmen manzè, ou konn m pa renmen manzè. Men lè m vin, m pral bèl ti pawòl. Lè l vin ap fin kwè nan mwen la. Bebe. Bon, sa k ap ye? Kòman w ye? Anfòm, chal. A dat m ap tann ou la. Mwen la, m t ap vini. A, ou ban m randevou dat sa, m la, m ap tann ou, m di w men kote m ap tann ou, ou pa janm vini rapid o. Men cheri, m vini kounye a. Ou anfòm wi. Mwen kè kontan wi. Mèsi, ou menm tou. A, m pa kache di w sa cheri, depi lè m fin rankontre w la, menm dòmi m pa ka dòmi non, manje pa gou nan bouch mwen kòmsi e tann dat pou jou sa rive. Sa k pase jodi a menm? A koze la, m poko anyen menm menm la menm. Sa w pa di m jwenn dimanch la menm? E mwen menm frè. Ebyen sa k gen la, gad kijan lari a ye. N ap fè koze la toujou. E jounen long toujou. A mwen monchè. Konnen m renmen w tou men cheri fòk w al kot papa m paske papa m renmen m anpil e l pa ta renmen pou Ah ban m di w bòl cheri, afè kot papa w la rans li ye, si ke m renmen w fòk m ka al kot papa w. Enben ok tou di m kilè w ap fè sa. Kilè m ap fè sa? Ah ou wè avan m fè sa, gon sipriz pou ou mwen. Ki sipriz li ye la? Ah cheri w ap vin lakay mwen, n ap enjoy nou, n ap pran plezi nou, sa k pou fè n ap fè bebe paske w konnen m renmen w. Enben pa gen pwoblèm, lè m al lakay ou, lè m prale w ap mennen m lakay mwen? Ah cheri, m ka mennen w lakay ou menm jou a cheri, ou konprann sa m vle di w la, apre sa ou konprann n ap pran randevou pou m al kay papa w. Enben ok, pa gen pwoblèm, m p ap tèlman rete non. Ah cheri, m pa gen pwoblèm non, kilè w ap vin lakay la? Bon, m ap rele w. Ah m pa nan rele a cheri, ou tou di m kilè w ap vini pou m prepare m pou vin lakay mwen bebe. Men poukisa? M ap rele w. E sa gen galon ti kal pou gen valiz nan men nou. Sa gen genlè gen machandiz wi. E li di m ba l ou. Sa gen men. Sa gen men. Sa gen kòmanse pa ka pa Epi tou, epi tou, kouri! Li klere frè. Kouri! Tande sa m di w la, kouri, kouri! Ah cheri, di m kilè w ap vin lakay la e sa m bezwen. Enben ok, mèkredi m ap vin wè w. Mèkredi cheri? Wi. Sa vle di m mèt espere tout bagay nan men w. Ou konnen m pa konn lakay ou. Ah m ap vin yon kote cheri, w ap rele m m ap vin yon kote w. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok baby. Enben ok, oh cheri konsa w ale mwen menm pou m baby. Enben ok cheri. Bon aprèmidi. Dakò, ou menm tou. Ebyen sa gen, kòman sa ka ti Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay, wè sa m di w lan la. An ale, an fè pwogram nan, bèl pwogram, bèl pwogram, wè sa m di w lan la. Poze, talè monchè, nou poze, nou poze, n ap poze. Ebyen ok, ann poze, ann poze. N ap tann sa k ap vini. Zanmi w, ou ka chèche ti lepè a. Bon, sa ki w ap poze atè? Vòlè. Yo pran valiz. Kisa ankò? Telefòn mwen avèl kisa? Oh, oh, mwen menm, ou pè da sou yo pral moutre vòlè Pòtoprens. Yo pa gen, pa ale, cheri. Ou mèt kanpe la, kanpe tèt mwen la, m pral demoute w e pè da sou, m pral rive devan, m pral fè nèg yo ban m bagay yo. Eh, oh, oh, pè da sou louk, wi. Sa si mwen menm m pa ta rele pè da sou louk, gran papa m pa ta. Yo lepè, kanpe la, m ba l ou. Bon, sa k gen la? Sa k gen menm? A gen, men a pa lanmou. A pa lanmou. Wi, a pa lanmou. Pa kite m rale sou ou non. Pa kite w rale. Pa kite m rale non. Yo, pè a, e pa anyen non. E pa anyen non. Sa telefòn m ap rale ba ou. E pa anyen non, pè a. Yo, men. E pa anyen non, pè a. E sa k te vòlè nan men tifi a, e sa n ap mache fè. Deplase la frè. Deplase, bann soumoun. Al pote l bay. E, gade radòt. Fè lajan m nan yon vòlè, chay ou l fèmen, l fèmen. Enben, moun sa pa konn si se pwoblèm peyi a genyen pou m bezwen lajan pou m regle afè mwen. Kounye a chak jou se yon pwoblèm, bòlèt fèmen, bòlèt fèmen. Li p ap peye m. Pa gen anyen nan vye peyi sa. Tout jou ap chache yon bagay jwenn. Pafwa tou, si w chache l atè w p ap jwenn li, ou chache l anlè w p ap jwenn li. Bon ki bò pou moun chache l? Pou kote pou chache l? Vye peyi sa menm m pa ka konprann peyi sa. Gade bon pou tout wè ou pa gen kòman pou chache l pou jwenn. Gade banm oh gade banm fouye mouchwa li la. M fouye mouchwa menm kote a li pa bezwen konn nan kisa m te pran. Bèl tifi talè m pral koze avè l la m ap di l la ki sa. Men yo non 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 talè kòman w rele? Nakema. Nake nan kisa? Nakema. Nakemwa. Eh cheri m gentan renmen w wi. Wi men non. Sa fè mal mal riske vi m pou ou cheri. W ap ban m nimewo m pa gen telefòn non. Kilè n ap wè ankò? M gen kòb wi, m gen bèf. M gen kabrit. Djab mwen an ban m kòb. Pa okipe m nan pran. Oh, nou deja renmen, cheri, nou deja renmen. Ebyen, m ap, sa w ap fè deja, cheri? Lè n kwaze, ou kòman pran telefòn? Ok, pa gen pwoblèm, m ap achte yon telefòn. On chòch oswa on ti bouton? Ok, ok, pa gen pwoblèm, cheri. M ap fè w, non, e pa la, m ap fè w rive la. Ok. Pral la kanmenm. Oh! Pè Boutou? Oh! Vye Jo! Gade Pè Boutou! Mezanmi! Pè Boutou! Kòman w ye la menm? Pè Boutou, pè Boutou, kenbe kò. Oh! Gade Pè Boutou! Kòman w ye la? Pè Boutou, de kòm konnen kretyen, sa k nan bouch ou la? Hein? De kòm konnen depi timoun e kretyen w ye? Gade yon pwoblèm. Pè Vye Jo, monchè, mwen sot tande, se pa tout bagay pou foure bouch ou ladann. Enben, pa gen pwoblèm, Pè Boutou. Ou ka mouri yon fon chakè pou kò pou bouch ou, wi. E Pè Boutou, sa yo bay nan bòlèt la? Ki bòlèt? Tankou se w avè m ap bay bòlèt, w al manje bòlèt avè w. Bon, enben bon, pito te bòlèt ke sa w met nan bouch ou, Pè Boutou. Gade, Pè Vye Jo, Pè Vye Jo, Eskize, eskize. Pè Vye Jo, ou tande sa m di w la? Eskize, Pè Boutou. Ou tande sa m di w? Ok. Pè Boutou. Sa k pase menm? Enben nou la, Pè Boutou, nou la, nou la. Pè Vye Jo, monchè. Pè Boutou. Pwoblèm. Ah, timoun yo ka bay pwoblèm konsa, Pè Boutou. Timoun pa yo. Oh, m pa konnen, Pè Boutou, timoun yo dezòd nèt. Men gras a Dye, gras a mizèrikòd Sent Mari, Sent Vyèj, m gen yon timoun, se Bondye l ap mache priye nan lari a. Bay moun levanjil, se sa l ap fè. Senpleman m pa ta vle l pase la anba, senpleman. Men peyi a frajil wi, Pè Boutou, fò kenbe l di wi. Wi, men li l bay levanjil, tout kote l ap bay levanjil. Se sèl kote m pa ta vle l pase la anba. E Bondye bon vre, men dyab la pi rapid, fò fè atansyon. Men m pa rete non, konpè, kòman yo. E Pè Boutou, ou genlè nan pase krèm, kòman w fè vin wouj konsa? M tou foure bouch nan bagay ki pa regade, gade. Enben Pè Boutou, e randevou pou n pran pou nou wè wi. Anben n ap wè. An pou m pa vin lakay la. Ok gason, pa gen pwoblèm. Enben pa gen pwoblèm. M ap tann ou tande. Ok, ok. Pa gen pwoblèm frè mwen. M kontan wè w Pè Boutou. Wi, ou menm tou. Dakò. Mezanmi, ou pa gen yon liv vyann sou ou menm? Ah monchè, ou konnen ekspedisyon nèg yo lage nan mouda Pè Boutou. Depi lontan m konn sa. Anben sa vle di, mèt sa tounen bon gogo nan dèyè w? Ou konnen Pè Boutou. Se yon nèg mesye gen ransè. Kilè n ap wè? Lè n wè ankò m ap ba ou. Ok cheri, m ap achte yon ti, wè pou sa, m ap achte yon ti kabrit fè w kado, pou w ka sonje m. Men, kè mesye sa fè jwenn bagay sa yo? Gad yon chans.